nou avèk Bondye. Lapè Bondye beni w. Lapè Bondye avèk ou. An nou kenbe fidelite nou. Se sa k fè mwen m ap di w aswè a, nan ki fanmi m soti pou Bondye chwazi m pou pami eli yo. Sa se tèm mwen menm mwen retire anndan tèm nan. Nan ki fanmi m soti pou Bondye chwazi m pami eli yo? Ou dakò s on eli? Legliz la, ou dakò s on eli? Ou dakò s on eli? Èske w dakò s on eli? Si w s on eli, leve men w kriye mèsi Seyè. Kriye mèsi Seyè. Dieu bénit ceux qui cherchent à le reconnaître et le servir avec un cœur pur. Bondye beni tout moun k ap chèche l, ki rekonèt li avèk yon kè ki pwòp, yon kè ki pi, yon kè ki antye. Lapè Bondye beni legliz la. Tout moun k ap chèche Bondye de bò, ou p ap jwenn Bondye. Men si w chèche Bondye avèk yon kè ki pwòp, pafwa nan Ezayi, li di, se paske nou priye mal, se paske nou mande mal ki fè nou pa ka delivre. Pandan n ap priye, lahèn nan kè. Pandan n ap priye, rankin nan kè. Pandan n ap priye, nou gen pwoblèm. Pandan n ap priye, tout moun pa alèz avèk ou. Men kisa sa vle di? Lapè Bondye beni w. Ou dwe vin devan l avèk.